Nan peyi an la, enben, kòm ougan an pè touye ni Izo, ni Ti Lapli, ni Bougòy, ni Lanmò 100 jou, ni Vitelòm, mwen menm gran ni kleren, ni dyab ougan an, m ale m pi dyab ke ougan an. Ou mèt antre wi. Bonswa lòm pa Dye. Ah, sa k gen la? Bon, ou konnen. Nou la. Sa w pote pou nou nan kay la? Bon, ou konnen m pote tout sa ki bon, tout sa k ap bon, m pote tout. Mwen te vin kote w la jodi an la, m gon bagay k ap, ki vrèman ap boulvèse m nan peyi a, ou konnen lè w ap viv Ayiti se yon gwo bagay. Non, ou wè la, depi w rive la. Ok, ok, ok. Ou pa gen pwoblèm, tout nou, nou bay angajman. Angajman. Nou tiye moun. Ok. Nou bay lajan. Ok. Pou lajan. Depi se lè w rive, pa gen moun ou bezwen touye. Sou de ti chèz, ou wè sa? Ou pa manje anyen ki frèt, ou wè? Non, ou gen nan men w. Yo di m sa, yo pale m de ou. Ou pa manje anyen ki frèt. Enben, men pwoblèm mwen te genyen, ou di m ou bay angajman, ou bay kòb pou kòb, ou touye moun, ou vann moun. Depi se moun, depi ou vin avè l la, ou Men se konbyen kòb konsa? 500 dola. 500 dola, pa gen pwoblèm. Men tankou lè w ap, lè w ap, moun ap vann moun nan, ap touye moun nan, konbyen kòb pou bay? Ou pa bezwen kòb paske se vann m ap vin vann moun nan. W ap vann moun nan, mwen menm zonbi p ap rete pou mwen. Anben, pa gen pwoblèm, m ap vann ou zonbi a mèt rete pou ou. Monchè, m ap bezwen nimewo telefòn ou. Paske jan w di m ou konn travay la, ou se yon bon nèg. Depi w rive la, w ap jwenn tout bagay. Men sa m ap bezwen. M ap bezwen pou touye Izo, Ti Lapli, Boubòy, Lanmò 100 jou. M ta bezwen touye Ti Lapli, m ta bezwen touye Vitelòm. E, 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 kanpe, kanpe. Poukisa kanpe a? Ou mèt pran lajan w nan, papa. Èske w konnen djab konn touye djab? Ou mèt pran tout sa, mwen mete sou li pou ou. Mwen mete sou li pou ou, ou mèt pran l, ou mèt pran l. Gade tenten mesye, e pa ougan kouri kite kay la? Enben, kòm ougan an pè touye ni Izo, ni Ti Lapli, ni Bougòy, ni Lanmò 100 jou, ni Vitelòm, mwen menm gran ni kleren, ni dyab ougan an, m ale m pi dyab ke ougan an. Nan moman sa a, Ayiti se yon peyi ki di. Ou menm ougan ki peyi Dayiti k ap bay bandi pwen pou yo pa pran bal, k ap bay bandi pwen pou y al touye lòt moun, mesye ougan yo, mesye ougan yo, manbo yo, nou mechan anpil. Li lè li tan pou nou tout mete ansanm pou nou fè yon vèso, pou nou tout fè sa ki bon, pou nou detwi gang nan peyi Dayiti. Si nou pa fè sa, pitit pitit nou pral peye l, nou pap ka viv byen. Ala bèl sa ta bèl pou Ayiti ta tounen nan sans li te ye avan an, pou n ap bwè ti dlo kokoye nou, pou nou pral pran ti beny lanmè nou. Antouleka, ougan chalatan sa yo, k ap bay bann. Mesye silvouplè ann bay Ayiti yon chans. Ann fè inyon menm jan Desalin, Petyon te met tèt yo.